M ap salye pèp ayisyen an pou kouraj yo ak detèminasyon, malgre move zak yo sibi anba men zago loray, konze ayisyen, boujwa santi, boujwa salòp, les tchoul de boujwa, les entènasyonal, malgre tout menas ke yo sibi, yo toujou rete vivan e yo toujou rete gèrye pou yo kontinye goumen. Mwen vin di pèp ayisyen pa bliye Lèzetazini pa konstwi moun, jan anpil moun ta vle fè kwè l la. Li detwi moun, non sèlman ak bonm atizanal men moralman. Wi m toujou panse Lèzetazini pa genyen diferans avèk kowona, sida, kolera, ebola. Menm jan lè m bezwen antre nan fondamantal yon moun pou m di l betiz, depi m di moun nan Andre Michel, mwen di l tout bagay. Wi, paske se degouden a 50 santim. E m vin raple Lèzetazini dènye masak ki fèt sou Ayisyen yo, aprè yo fin asasinen Jovenel ak konplisite opozisyon dan rachòt la. Donk, nou di se è fifi, è nini. Mwen vin raple blan meriken, si yo te gen konsyans moun konn genyen, yo ta dwe dedomaje nou oubyen peye nou libète yo genyen y ap jwi jodi a. Ke libète, san Ayisyen te koule a Savana. Ayiti te vin devni manman libète. Nou raple n. Mwen vin di pèp ayisyen an, li lè, li tan pou n aplike de bagay sa yo si nou vle Ayiti pwospè n ap rive a, Ayiti pèl dèzantiy n ap rive a, Ayiti cheri nou an n ap rive a. Premye bagay la, Ayiti dwe chanje zanmi. Lèzetazini pa zanmi nou. Lòt grann pwisans yo pa zanmi nou. Ayiti dwe chanje zanmi. Wi, paske politik James Monroe ki te di Lèzamerik ozameriken an, se te yon sison yo te mete nan bouch nou kòm ti bebe pou fè n dòmi. Pou n sa, pou n pa santi lè yo mete bòt fewòs la sou kou nou. Dezyèm bagay mwen ta mande nou, se aprann gen konsyans kòm Ayisyen. M vin mande nou, Ayisyen ti zòrèy mwen yo. Èske se paske nou soti nan divès tribi ki lakoz lè pou n pran konsyans li pa fasil? E si nou vle rive aplike, si nou vle rive aplike de bagay sa yo, ki se chanje zanmi an, ki se pran konsyans lan, nou panse n ap gen Ayiti, n ap dòmi, n ap plenyen, reve tout jounen an. Ebyen, zak maspinay Ayisyen yo sot sibi la, nan men blan meriken, makonnen ak plan meriken, ki gen dwèt yo tranpe byen long nan lanmò Jovenel la, debouche trè pwochènman sou la twazyèm gè mondyal. Wi. Wi, dènye gout imilyasyon sa a, mwen, Lèzetazini ba nou an, mwen garanti nou, l ap koute Lèzetazini trè chè. E imilyasyon sa a nou bay pèp ayisyen an, blan meriken, sa a ki te bay san l pou nwa Savana a, malgre nou kontribye nan mete Ayisyen nan sa yo ye jounen jodi a, pou fè peyi a envivab. Se nou menm ki bay zam ak nèg boujwa santi yo ki gen asirans entènasyonal yo. Se nou menm ki ba yo minisyon. Pifò nan moun ki pati yo jwenn anba pon. Pifò moun ki pati yo nou jwenn nan raje yo. Se menm boujwa santi sa yo nou ame yo ki lakoz yo nan kouri. Se de moun ki prete kòb labank. Se de moun ki pa ka tounen Matisan gras ak zam nou bay boujwa santi yo. E boujwa santi sa yo bay aksè avèk bandi yo. Fè ke pèp ayisyen pa kapab, pèp ayisyen k ap viv Matisan pa kapab tounen lakay yo. Ki yo menm nan katye Matisan ak lòt zòn ke nou tout konnen yo, e menm nèg a zam sa yo mete ak, menm nèg ak zam sa yo mete yo deyò. Boule! Yo boule! Yo piye kay! Y al chèche sekou lakay ou. An se sa w fè blan meriken. Epi se konsa nou trete yo jodi a. Kot lèzamerik ozameriken an? Se pa pou 100 rezon Maten Bout demisyone a. E demisyon sa a pa fèt selon li menm. Kidonk, lanati ap ede nou prepare vanjans nou nenpòt jan yo vle l la. Kri modye sa a nou fè sou Ayisyen, blan meriken, krim sa a ap tounen jwenn nou trè byento. Se la a, m ap mande, èske l p ap debouche sou yon twazyèm gè mondyal? M vin raple nou tout moun, mwen pase plizyè pwofesè syans sosyal. Pami yo, gen yonn ki make m, se Mèt Klesler Pierre Charles, alyas Mèt Keke. Aprè m fin konprann pwofesè m syans sosyal yo, m vin konkli pou m di, lanmou m pou Lèzetazini egal a mwens ke zewo. E m tèlman pa t gen lanmou pou sa k rele USA la, Prezidan Jovenel Moïse te pran paspò m nan men m. Mwen te di l, li ka mete tout, li ka ban m viza pou nenpòt peyi a, sof Lèzetazini. Paske m te toujou konnen Lèzetazini se rena, se zwazo mechan. Li pa janm zanmi ti peyi tyè mond yo. Se yonn nan peyi ki kontribye nan met peyi tyè mond yo kote yo ye a. Ak de konze, de sousou pannan, de tchoul, tankou Boulos ak Dimitri Vob, ki te kontwole anpil palmantè ki te nan dwòg pou USA. Men, non pou Ayiti. Anpil senatè yo te kontwole ki nan kidnaping pou yo. Pou n site sa yo sèlman, ke boujwa sousèt sa yo t ap manipile pou fè travay yo nan fè pase gwo kontra, tankou sou Preval, tankou sou Privè, tankou kontra blakawout Sogener a, ki mennen Jovenel kote l ye a, ki p ap janm tounen nan figi nou menm jovenelis ankò. Paske se pou yonn nan rezon sa yo Jovenel tonbe. Men, pou entènasyonal la, se lèt kreyans anbasadè Rousi a ke prezidan Jojo te resevwa a avèk vwayaj li an Tiki ki te pèmèt ke Jovenel tonbe. Ann konprann byen kiyès ki ba nou direktè jeneral nan peyi nou, Lèzetazini. A chak lè gen yon ti pòv, yon dechè toksik ki anbarase yo Ozetazini, yo voye yo vin anbasadè nan peyi m e nan peyi, rès peyi tyè mond yo. Nou di w mèsi Lèzetazini pou imilyasyon sa a ou ba nou, ou bay pèp ayisyen an. Nou di w mèsi. Kòm se konsa w chwazi rekonpanse pèp ayisyen pou batay li a Savana, nou di w mèsi. W ap imilye n pandan w ap pran Afgan yo kòm ou mete yo kòm dye. Menm jan ou sèvi avèk Siryen, Libanè ki an Ayiti yo pou te asasine prezidan Jovenel Moïse ki vle retire peyi a anba dan diri pèpè nan kesyon si w pa genyen gaz ou pa ka gen enèji solèy la. Sa vle di ou oblije pa ka trayi teworis ke w konstwi yo o fon, men ou ka trayi yo sou lafòm. Wi! Wi. Ou p ap ka trayi yo. Men, sa vle di, tankou ou fè pou Siryen sa yo, pou Libanè sa yo, y ap kontinye fè asasina? Hum? Pa bliye se ou ki te fòme Ben Laden. Nou konnen w fòme anpil teworis ki rele tèt yo boujwa an Ayiti. Nou konn sa. Men ou ka trayi yo sou lafòm, paske se ou ki fòmatè teworis atravè mond lan. Etazini peyi m, peyi malouk, k ap bay 2000, k ap bay 25 mil, 30 mil randevou pou al chèche viza, alòske w konnen se 6 a 7 viza w ap bay pa jou. Kòb 2000, kòb 24 994 ou 93 la, poukisa w pa t achte de twa ti matla pou mete fanm ki gen pitit nan men yo dòmi, olye w t al mete yo nan yon prizon glase, epi w ba yo chasè, hein, pou yo kouvri. Nou panse ke w ap peye sa chè. Wi. Matla sa yo te kapab sèvi ti medam yo ak timoun yo nan prizon an. Nan prizon glase w te mete yo a. Wi. Nou pito ba yo yon bout chasè pou yo kouvri nan chanm fwad nou te mete yo a. Jodi a fò m di pèp ayisyen an, lanmò Jovenel fè m kwè ke misye pa t gen zanmi. Wi, misye pa t gen zanmi. Men, pa bliye, m toujou di nou, se pa tout lè farin nan vin nan menm sak. M toujou di, fò Martine bay eksplikasyon. Jodi a, blan an pa ka mete nan tèt li, y ap vin fè l prezidan, kòmkwa pou yo ta retire tandans pèp ayisyen an genyen. Pa bliye! Anbasadris amerikèn nan, se Pèleren tou prè kay Jovenel li abite. Pa bliye! Komisarya Petyonvil la tou pre Pèleren. Pa bliye! Konplo a te gentan mare, paske Don Kato te di boum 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 diyey. Pa bliye, se menm jile diyey sa yo ki atake kay prezidan Jovenel. Dimitri Vorbe te di ke Mesi a bon sou yo. 3 jou aprè lanmò Jovenel. Boulos di l pa janm pèdi batay. 3 jou avan lanmò Jovenel, dèske ULCC te rele l pou l al bay rapò sou 68 milyon goud la, ebyen misye te antre nan peyi laba lòt bò dlo pou l al planifye lanmò Jovenel. E pa bliye, mwen di nou sa Ayisyen, lè Siryen, lè Libanè, se de teworis, paske se de peyi teworis. Antouka, moun k ap mande jistis pou Jovenel yo, pa neglije limen balèn nou, pa neglije li sòm nou. Ebyen, tout moun konnen Jovenel mouri, se Ayisyen ki tiye Jovenel pa konplisite entènasyonal la. E m ap pèsiste pou m di, Ayiti dwe chanje zanmi, e nouvo zanmi nou dwe genyen an dwe Lawousi. Sinon nou pa pral pyès kote. Paske lèt kreyans Lawousi a te tèlman bay pwoblèm avèk blan meriken, enben depi lè a, parenn livre fiyèl. Parenn livre fiyèl la, pa mete Mateli. M pa konnen si li nan lanmò Jovenel. Men pa mete Mateli, paske parenn nan ki te parenn Jovenel la, li te rete, li te rele Lèzetazini Damerik, paske se li t ap sipòte. Ede nou, pèp ayisyen, sipòte Jovenel pandan manda l la, ni nan premye, ni nan dezyèm, ni nan twazyèm lòk. Wadly Miton pra jenès la.